Jodi a la m pran lari a la, m pa konprann mwen menm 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 la a non kèt. Gad lè l ye la. Kèt men l gentan fè 1 è wi menn. M pako jwenn anyen anyen e lè sa l te lè pou m te antre lakay mwen wi menn. E mwen m tonnè kraze m, m sèmante jou m sot. Anyen, m pa jwenn poul fò m pran pay. Mwen, kèt, gad yon granmoun k ap danse lòt bò a. Woy, granmoun sa byen pase. Kèt, menn. Kòman m ap fè m bon sou granmoun sa? Ok, m konn sa m pral fè. Mwen wi. M la. Se pa mwen. Yo, yo, moun pa ka goumen kò yo telefòn. Yo, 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 Kèt, bon m verifye m. Woy! Pa se yon sandal m vòlè a dyab! Ou nan vòlè sandal. Ou nan renmen vòlè m se yon vòlè m ap vòlè yon kaka tou. Gad yon tenten mesye. Poukisa m pral fè nèg la ban m maldichon la? Yon vye sandal menm. Dyab! M pa jwenn poul m pran pay la vre.